Sa m ta renmen mande team nan ki la avè m nan, si n ap fè yon reality show, èske te genyen yon bagay ki predefini, nou konnen nou pral antre nan yon set, oubyen yo lage nou, nou freestyle? Paske sa Tèt Planèt fè, li super entelijan. Tankou Starbow, ke l fè envitasyon an, li gentan nan beef avèk HBB, ki se madan Tèt Planèt. So sa vle di, li envite de moun ke l konnen. Ou bezwen m eksplike? Ban m ban m ban m ban m ban m li, non, ban m ba li, ban m ba li, ban m ba li, paske m se inik vwa otorize pou pale de show a. On seri de bagay, wi. Men sa k pase? Ide show a, Wewe, se wè, fè piblik lan wè kòman moun yo viv an reyalite. 24/7. Menm si moun nan ta vle act devan kamera a, men gon lè w ap bliye. W ap bliye si gen kamera sou ou. W ap bay vrè ou menm nan. W ap bay vrè ou menm nan. E freestyle li ye, kòmsi e pa yon bagay. Real life. Nou konnen sa n pral fè. Freestyle. Real life. Madam di e freestyle, non? Yeah. E pa tout tan w ap sonje gen kamera sou ou. E gen de bagay ki fèt. Kòmsi nou pa konnen sa n ap fè a. Nou fè l real. Kòmsi tout sa k ap fèt yo, nou fè l real. Men m k ap pale a medam yo. E tout bon, e pa yon jwèt m ap fè. E konsa. E ou k t ap fè bagay la? Wi. E mwen. Ah, m te gen Vin la. Gen de bagay ki fèt, gen de bagay ki fèt, wi, gen de bagay ki fèt. Yo pa menm konn si gen kamera sou yo. Gen yon konvèsasyon, gen yon konvèsasyon a Starbow. Misye leve plizyè fwa, l pipi, tout moun tande tout pipi a nèt. M ka fè yon bon reality show avè nou nan show sa. Wi, ann ale. Wi. Ah, men nou va Sa mande konsèy, wi. Nou va nwi, non? Sa mande konsèy. Hein? Ou dakò, Kit Kat? Nou va nwi. Nou va nwi? Nou va nwi. Nou va nwi. Èske reyalite, an reyalite gen moun ki fè bagay pandan show ap fèt? Wi, mwen se wi. Mwen, m pa nan show a, m gentan di. Èske an reyalite gen moun ki fè bagay? Sou Karina gade anlè. Sa di w pèdi a pèdi, nou gentan kenbe w psikolojikman. Èske an reyalite gen moun ki fè bagay menm si yo pa, li pa rantre nan show a, e pa pandan show a non, an reyalite. Wi, wi. Wi, wi. Tout sa k parèt nan tele, se pou tele. Tout sa k pa parèt, nou pa ka di. Non, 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 se reyalite. Soukaina. Men m panse m ka pale de goumen yo, goumen yo. Men goumen yo, wi. Bon jan Non, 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 goumen, goumen, wi, enpòtan. Goumen yo, wi, goumen yo, bon goumen. Kòmsi Starbow ap fè yon jwèt ansanm a Reina. E wè m wè cheve rache. M wè plizyè cheve rache. Cheve rache. Avan nou te kòmanse an jwèt, an jwèt. Pou l wè mwen lage l atè, li voye kou sou mwen. So m pa t renmen jan l te voye kou a sou mwen. So m kòmanse goumen avè l tout bon. Epi la Gaëlle li menm, se jis li t ap plede pale, pale, lanmède m, kite l. M pa okipe l. Li pwopòz l ap fè blag, li atè a, li di, oh, m tankou yon ti chiwawa. E ou te mete wig la Gaëlle sou tèt li a? Wi, li di konsa, oh, m tankou yon ti chiwawa, ti chiwawa. M di, ebyen, ok, pa gen pwoblèm. M al monte anlè a, m al mande yon konsèy, epi m desann anba a, m al goumen avè l. Èske an reyalite ou renmen goumen tout bon? Non, non. Non. Yes. Ou pa ka vann yon bagay ou pa ye. Kòman ou fè vann yon bagay ou pa ye? M panse, m ka reponn pou ou? Wi, reponn, reponn. M panse, lè l pa fin konprann ou byen, tankou wè Guy Wewe l ka bat ou la pandan w nan show a. Se pa vre. Fò vre, fò wi. Manti. Lè li kòmanse konnen ou. Wi, li ka bat ou vre. Li ka pa di tout sa k la. Kòman, Erè pou pa fè, wi, wi. An pasan, wi. An pasan. N ap fè l? Wi. Stop ou. Èske ou pa t goumen avèk Soukaina ou mete tout bagay li nan pisin nan? Yes, wi, mwen te fè sa. Li pran tout malèt, rad Soukaina lage nan pisin. Non, anndan pisin. Manman m te oblije pale nan bagay la, e sa k fè. Se paske mwen t ap pale, mwen te jis ap pale avèk Babouchi, yon bagay te vin rive. So, Soukaina toujou ta rantre nan afè moun pou l enstige. M pa konnen kisa l ye. Non, paske men bagay la, Guy. Jerry e tankou frè m, chanpyon ki chanpyon an. Li e tankou frè m, m konnen l lontan. So, Babouchi, yo kòmanse gon ti relasyon, y ap pale, y ap koze. Li voye dlo sou Jerry, yon boutèy, ou ba l yon kout dlo, paske m t ap pale avè l, Babouchi di l pa prale. M di Babouchi vini m pale, li di Babouchi pa prale, so m voye dlo a sou li. So, yeah, li jis atake m paske Se sa l ye menm. Li vin anfas mwen paske mwen, m ap mande l what's going on, sa k pase. Dayè, li pa vle moun site non l nan kay la. Premye parèt Jerry nan show a, Starbow chire figi l la. Yeah. Wè, wè, Jerry te tou ap bay san nan show a. Ou wè bobo k rele Sour Patch lan? Li si, epi apre sa li sweet, se Starbow. Starbow lè ou fè bò kote l fò l bat ou. Moun ki pa konnen, oubyen moun ki konnen tou, si m vle di l konsa, mwen menm mwen vin reyalize sa, se nan final lan. Because I kind of, to be honest with you, mwen wè mwen menm nan ou. Because Kiyès wè nan ou? Ou fè ti batay ou tou? Ou fè ti batay ou? Mwen te di sa. Non, sa, ou swa ap di l, di l. So, Lè mwen ap gade w nan final la, I'm like, this is me. Paske moun renmen di m se yon ti kriye, paske le plus souvent depi m al nan interview, m ap pale de tèt mwen. M pa ka pa kriye. So, watching you nan final, I'm like, oh, that, sa se mwen. Ou konprann sa m ap di w lan? E sa ki pral etone m plis, se ke lè m mande moun ki moun ke yo renmen nan show a, m gen yon ti sè m, Kisha, I say hi, ke m pa janm panse ki gade bagay ayisyen. Lè l di m Starboo, I was really shocked because I would never think ke l se yon moun ki ta kab gade yon show konsa. Ou konprann sa m ap di w lan? But mwen menm, kesyon ke mwen genyen pou ou, sitou paske m ap pral, m gen kesyon pou chak moun la sou des aspects diferan. E Starboo, Wi. gen anpil moun ki ap gade karaktè lan ki panse ke son, it's an act. Sa vle di ou vin nan show a, ou konnen ke yo di w ke se ou menm ki pral kòk batay show a. Men, m ap gade w nan show a tou, e pa rapò avèk tanperaman pa m, m ka wè kote gon seri de kote you're really, ou vrèman annuiye e ki ka mete goumen an. Èske se yon bagay ki te predetermined ke w pral goumen, oubyen se le fait ke ou di sa, depi nan envitasyon, ou pa t menm konn poukisa yo envite w, paske ou konnen gon istorik ki egziste ant ou menm avèk HBB, ki se madan tèt planèt. Fò l ban m istwa sa, wi. Ou pa prale sou M ap di l, m ap prale sou li rapidman, n a klarifye kote ki genyen. Nan, men li pou di listwa, wi. The ex, Starboo's new, his current boyfriend is HBB's ex. Ou konprann? Di l an kreyòl mwen, di l an kreyòl mwen. Bay non moun yo, ah. Di l an kreyòl mwen, oubyen di l Kit Kat. Current ex. Di l an kreyòl, di l an kreyòl. Bay non moun yo, Mennaj aktyèl Starboo, ki se Dekòs, se ansyen mennaj HBB. Dekòs? Wi. Dekòs. Dekòs. Jodi a, sa fò pa t rele l. Dekòs, son moun ki rele Dekòs, yeah. Son moun pa m. Pou nou pa pale de sa nan show a. Li rele m jodi a. Li rele m, li rele l back. Chris, m te nan telefòn nan. Ah, ok, so se ansyen. Men, bon, poze yon kesyon. Kote Guy Wewe nan club deja, lè nou t ale anba nan All Black Party, m bliye ki bò. Bon, tout te rankontre m jous. Oh, se ou menm? Se mwen, ki te nan club Naples. Naples, yeah. Se te ou? Yes. Oh, se te ou? Deja te mwen, wi. Ou te wè m nan fè nwa e sa fè ou pa sonje. Non, ou konnen, mwen Dekòs avèk yon moun. M just poze. Ou panse yon lòt moun, e te mwen menm. Mwen lòt moun, m pa konn, m pa konn ni moun ki te la. M pa konn lòt. Si se lòt, m te konn youn deja, m pa t konn pèsonn. M just byen a Dekòs, m pa konn Dekòs la mwen menm. Ok. M konn mesye Jeudi. Wi, Christopher. Ki son, Chris Jeudi, ki son business man. M fè reklam pou li, e m travay pou li, m fè reklam pou li. Se yon antreprenè m konnen. Bon, wè bagay Dekòs ap fè sou TikTok la, se wè m wè l mwen menm. Se non atis li. Se wè m wè l. Dekòs se yon antreprenè ki gen biznis li nan Port Saint Lucie, ke m al lakay li deja, m al nan biznis li deja. Se yon nèg ki gen biznis li ki trè byen chita, k ap travay. Biznis yo toujou la, still? Yes. Ok. Wè, so se la, se la, e sa m renmen, m wè Miami Boy ekri yon bagay, m kwè yè ou avan yè, li di l pa ka kwè ke ou menm avèk HBB byen. Èske se yon amitye ki reyèl? Wi, mwen pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk HBB. Ou pa ta sipoze gen anyen ak HBB, non? Mwen pa t janm te gen anyen ansanm avè l. So, e jis moun yo ki te toujou sou entènèt la ki konn ap panse m ap pale de li. But, lè m ap pale, m pa janm site non moun. Se jis fanatik yo ki toujou ap site non l anba live. So, yo kreye yon pwoblèm ke pou mwen ki pa egziste. Yes. Wè. Ok, ok. E mwen, sa yo renmen, so chak kou yo vini, yo fè kòmantè la, mwen jis play along with it. Anvan ke nou ale nan Soukaina Starboo, kesyon ke mwen genyen pou ou, mwen ap gade w nan final la, ou te vrèman, vrèman emosyonèl. Ah wi. E ou pa t ka pale, ou ap kriye, e ou sansib. E pale nou de final la, kòman w te santi w? Ok, sa k fè mwen t ap kriye, se paske mwen wè, mwen pa t panse ke show a t ap gon enpak konsa. Anpil moun ka panse se paske mwen pa t resevwa kado ki fè mwen t ap kriye, but mwen te jwenn vot, mwen renmen nan pozisyon ke mwen te ye an, but mwen te jis ap kriye. Pou moun ki pa konnen ke Starboo te nimewo 2 nan jou final la. Nimewo 3. 3, ok. So se te ou menm, se te Jerry, Reina, Reina e ou menm, ok, wè, ok. Mwen te jis ap, men pa poutèt mwen te fache oubyen mwen te sad mwen t ap kriye, mwen jis ap kriye paske mwen te kontan, e, like, pou mwen, tout moun sa yo ap gade m, tout moun sa yo renmen m, e gen anpil moun mwen wè ki t ap vote pou mwen, mwen pa t ekspekte moun sa yo t ap vini pou yo te vote pou mwen. And sa te fè m vrèman happy, epi manman m te la, anba live la, papa m, they was cheering me up. M ap gade yo, k ap gade m, k ap di Team Starboo, mwen se yon moun, se konsa m ye. Depi mwen, fanmi m ap sipòte m, zanmi m ap sipòte m, mwen renmen sa anpil. E l ap rann mwen emosyonèl, m ka menm kriye menm. Very nice. Kote screen nan ye an, li vrèman tough. Se on kote ou wè tout kòmantè pozitif, tout kòmantè negatif. Gen anpil emosyon that's going through. Sa di, si w te gen bagay w ap, si w te gen bagay ou t ap deal avè l, on grenn kòmantè ou ka li, ka fè w kriye. Wi, on grenn kòmantè. Oubyen ka fè kè w kontan. Guy, mete, mete, bon ti limyè. An pandan de, ou ka wè tout bagay, ou ka tande tout kòmantè pozitif, negatif. Soukaina, nou fè 15 jou nan konekte. Nou fè 15 jou konekte. Konbyen fwa ou benyen? Mezanmi, sa se bagay lage sou do m wi, mezanmi. On rimè. Li konn fè ti ben. Li konn fè ti ben. Se pi gwo bagay, Guy, pou moun ki pa konnen, rezon ki fè ke m mansyone la, gen anpil moun k ap di, ki kalite kesyon sa ki tèt ap poze a. Se paske, pou yon rezon ou pou yon lòt, m pa konn kote bagay sa soti, paske mwen menm mwen pa reyalize l. M panse se yon sèl fwa kote di l ou poko benyen, epi l tounen yon bagay ke Soukaina pa benyen. Basically, men sa k rive. So, kote nou met bagay pèsonèl nou, fò n ale tankou a la file endyèn, tankou HBB al anvan, Babouchi al anvan, apre sa m al benyen. So, yo toujou ale anvan, epi mwen menm devan screen nan, m ap di, guys, vote Souka, vote Souka, vote Souka. Epi gon moun ki voye yon kòb, m pa chonje, ki vote pou mwen, m pa chonje konbyen amount lan te ye. M di, ok, m pral benyen kounye a, m pral benyen kounye a. Sa w tande a, yo tou pran istwa sa a, yo mete sou do m, yo di m pa renmen benyen. Epi ou konnen Soukaina e li kòmsi kreye aktivite anndan an, tout jwèt yo nèt. E sa k fè dèfwa li toujou prezan. Kounye a moun yo vin remake l twò prezan, yo di gèlè pa janm benyen. Oh, wi, wi, wi. Li fè ti benyen talè. Li benyen. Ti benyen an lach, ti benyen an lach. Wi.